chante, wo, oh, oh. Fè m kriye, wo, oh, oh, oh. Ou mèt pran vi Deval, lanmou nou pa ka fè bri metal. Yo mèt tire, po, po, po. Yo mèt tire, po, po, po. Mwen pare, hey, mwen konnen. Bonswa, bonswa, bonswa ak tout fanatik Carimi yo, fanatik Vibes, fanatik Mass Konpa, Zenglen, avèk tout lòt djaz ki konekte sou rezo sosyo yo. Mezanmi, fò m di nou sa. M panse ke n ap raple nou ke nou pèdi yon, oswa nou manke yon gran atis ki chaje talan e ki te gen talan. Se pa t yon bagay kòmsi, se pa t fake talan. Se te yon talan orijinal. An palan de Mikaben. Mesye, fò m di nou sa mesye, raple nou byen. Kòm Vag Lavi deja di l, Izolan tou di l deja. Se pa lè nou gen yon moun ki te chè pou nou. Toutan ke l t ap viv, nou pa t janm konnen ke l te chè pou nou. Se lè l mouri a, se lè l pa la a, se lè sa a n ap raple n ke l te chè pou nou. Mesye, fò n pa fè l konsa. Nou tout ki sou rezo sosyo a, nou tout se frè ak sè nou ye. Dabò, alò si sa pase konsa, m panse nou tout te kapab, etanke yon atis, e se pa t yon ti atis piti, pase Mikaben li menm, nenpòt atis ki te bezwen sipò Mikaben, li te toujou prè pou yo. Alò, menm ke l pa la, men fòk nou tout ta dwe gen yon kolaborasyon antre nou. Alò pou atis sa ke nou manke, pou atis sa ki tonbe jodi a. E m ap raple m lontan tou. Paske atis yo toujou ap chante, pou nou met tèt ansanm, ap chante pou peyi, antre nou. Mesye, jodi a m ap raple m sa. Ou wè atis ayisyen, se pa sèl atis ayisyen non, pèp ayisyen. Ayisyen pa renmen ayisyen vre. Ayisyen toujou gen yon henk nan kè pou ayisyen parèy li. Menm ke n ap byen fonksyone, menm ke n ap bagay men kanmenm, ayisyen p ap janm chwazi viv avè w ak 100 pou 100 vrèman. Sa k fè m mal la mesye, jou Mikaben pran so sa, jou Mikaben tonbe sa mesye. Sa fè m mal. Sa fè m mal, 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 mal. Sa fè m mal. Wè, sa fè m mal. E malerezman, mwen menm ak Mikaben, nou pa t yon pwòch dirèkteman. Se p on nèg ke m toujou, m te gen kontak, m te konn dyaloge, m te konn kwaze sou wout mwen. Sèlman m konn wè l nan pwogram. Nou konn kwaze nan pwogram, men se pa pou di s on nèg nou konn, m konn ouvè bouch nou, mesye. Bon mwen sa fè m mal. E pou nou menm mesye ki te pwòch nèg la, zanmi nèg la. Mesye jou Mikaben mouri sa, gen nèg k al jwe wi. Gen nèg k al jwe wi. Gen atis yo ki di y al rann omaj pou Mikaben padon. Gen y al bay omaj pou Mikaben epi y al kale kò yo met ti rad bagay, ti rad sesi, tèt anlè tout teni yo ye nan pwogram nan wi menn. Di y al jwe, y al bay omaj pou Mikaben wi. Nou twouve sa nòmal mesye dam? Nou twouve sa nòmal? Zanmi, gon jan pou n repanse bagay yo. Antouka, nou pa wè kiyès ki ba l ni kout wòch, ni kout baton, nou pa ka di se Jak, nou pa ka di se Jak, nou pa ka di se Pyè. Men omwen, nou ta dwe gen yon ti konsyans pou atis sa a. Pou mwen menm, se pa t yon ti atis piti, se te yon gran atis paske depi m ti katkat, Mikaben ap fè mizik. E mizik li rive sou mwen anpil. Non sèlman sou mwen, sou tout pèp la. Ayiti kòm aletranje. Mizik Mikaben frape di. Antouka mesye, ann repanse bagay yon lòt fason. Alò kòm papa Mikaben li menm ak manman l, fanmi l tou, pitit li, yo deja an tristès. Mwen menm m pa di m pi bon pase nou. Men m vle nou raple n ke yon atis ret yon atis e yon atis se vwa yon nasyon. Nou dwe sipòte yo. nan tout moman difisil e nan tout sa ke yo gen ki difisil sou chimen yo tou. Nou dwe kolabore ansanm avèk yo. Mesye, m ap raple nou yon mizik Izolan te fè ansanm avèk Mikaben. Mizik sa te manje moun anpil. Lè yon atis ap pran pòz li, bagay sesi, lè nèg la wè l gen 1 milyon view, hein? 1 milyon view wi. Nèg la panse se yon afè. Non, sa pa anyen. Mwen menm, mwen m pa ka fè l, m pa gen pwoblèm. Men pou nèg ki ka fè l yo, sa se jwèt, sa se blag. Bagay ti 700 dola, 1 milyon view, yon bagay 700, 700 konbyen dola? 800, li pa dejanbe 800 dola non. Pran pòz se yon bagay, se sesi, se se lòt bò. Non mesye, fè l yon lòt fason. Se pa al nan vole ponpe pow pow di n ap bay omaj pou Mikaben. Mikaben pa t merite sa. Mikaben merite yon omaj nòmal. Nòmal nòmal. Se pa pou di w vye bagay, vye grimas pral vole anlè di n ap bay omaj pou Mikaben. Non mesye. Tande mizik Mikaben yo. Pou nou tande si e grimas sa yo n ap di an. Atansyon non. Yon atis ret yon atis. E m swete ke Mikaben pa mouri vrèman. Paske Mikaben toujou la nan panse pèp la e nan panse m dabò. Alò nan non papa pitit la n ap di ke Mikaben ke nanm ou repoze an pè frè m e ou toujou nan panse nou paske se ou k efase men rèv ou yo rete sou tè a e ke konsyans moun ki te èlmi w yo repwoche yo. Alò, nou pa konn kiyès ki frape w, men nou remèt sa nan men Bondye kanmenm. Sèlman mesye, pa kite m redi nou sa ankò, si n ap bay atis la yon bèl omaj, reziye nou ba li l, kèlkeswa li te nan mizik, li te nan sa l ye a. Men se pa vole ponpe, met ti rad touteni, pral fè grimas. Non! Nou janm wè Mikaben moute on stang di konsa li pral jwe ak touteni, ak ti rad bagay sesi se lòt bò non, li toujou mete l chèlbè chèlbè. Alò, respè pou ou atis lan. Se pa sa m ta pale. Men, m pa gen ase fòs dekwa. M pa gen ase fòs dekwa pou m te kapab di Mikaben, pito m pa di. Paske toutotan w ret an silans, se pi meyè fason an. Donk, mesye dam, atis ayisyen m yo, an nou met tèt nou ansanm e bay Mikaben sa k pou li a. Mwen menm m pa kapab. Paske aktyèlman la se may m ap mete. M te kapab di nou m chaje talan, men talan m pa vo pou nou dabò. Sa rete pèsonèl a mwen menm. Paske pou le moman, se mwen k bezwen tèt mwen. M pa gen pèsonn ki bezwen m. Men sèl sa m ap di, atis ki pi sosyal yo, ki pi gen bon kè yo, kòm m pa konn kiyès, men mete tèt nou sou zepòl nou, mete tèt nou ansanm, e bay Mikaben sa k pou li a. Misye pa merite ti bagay, ti jwèt. Misye merite bèl omaj, bèl mizik, bèl bout mizik. Ou konprann? Bagay nòmal k ap rive sou pèp la, k ap rive sou piblik la. Alò, gen moun ki di misye mouri se nan zafè milyon, se zafè milyon ki t ap regle. Ya, m ka konprann se afè milyon ki t ap regle, men si w te nan plas li, m vle nou di m, si w te nan plas li, bòs lan, se sa pou w konprann la, si w te nan plas misye, ou te ka fè pi mal toujou. Alò, afè milyon misye t ap regle a, se li ki te nan plas pou l te regle afè milyon an. Sèl sa m konnen, misye mouri dwòl. E fason Mikaben mouri an poko janm gon moun ki mouri konsa. Moun ki mouri lèd konsa se sèl Mikaben avèk prezidan Jojo. Prezidan Jojo. Men pa Jovenel la te pi dwòl. Paske li gen yon atak. Ou konprann? Li gon reprezantan sou dosye zafè lanmò Jovenel. Men sou Mikaben, nou pa ka di se Pyè, nou pa ka di se Jak. Men sèl sa m konnen, ke Bondye vivan. Ke Bondye vivan. Men toutotan God la ap manifeste, e se konsa, Mikaben ap jwenn jistis li tou kote li ye a. Alò, Izolan, Bezwen, e lòt atis yo tou, Vag Lavi li menm tou, paske m pap ba w manti, misye di anpil bèl pawòl, e respè pou Vag la tou, paske nou pap tann tou se lè Vag la mouri pou nou ba l respè a, paske Vag la deja merite respè a, ni jodi a, e ni pou lè l mouri an tou. Alò, se yon fason ke n ap bay Vag la respè a, ni nan vivan, ni a mò. Se te menm bagay pou Mikaben. Pou mwen menm, m te deja ba l love la depi nan vivan. Men jodi a, li mouri. Fò m toujou ba li l e m ap toujou ba li l. Paske Mikaben rete nan panse m dabò. Izolan, kòm m swiv deklarasyon an deja, sa w di yo vrèman frape. Men podyab. Sa te fè w mal, sa te fè m mal tou. Paske jou bagay sa pase a, m pa t kapab manyen telefòn. Telefòn mwen te vin nan men m, se depoze, se depoze telefòn ki te solisyon pou mwen nan moman an. Paske ak tout sa m t ap panse, se te avèk bout atis la ki pèdi a. Alò mesye, sa m ap di nou, ann travay. Kòm misye li deja mouri nou menm nou pa ka mouri nan plas li, men ann kontinye travay ak bon kè e tout sa n ap fè fè l ak tout kè nou. Pa fè l ak rasis e pa regrete sa nou fè a. Kenbe la. Mikaben ke nanm ou repoze an pè. Mesye dam travay. Abòne pou kapab jwenn tout videyo ki sou chanèl la. Pa bliye pataje l avèk fanmi w, zanmi w pou plis enterese, abòne epi w pap rate okenn videyo.